Bon, l di l mare kabrit la la. M pa wè kote w mare kabrit la non. Kote w mare kabrit la? M mare kabrit la la, m pa wè mwen. Yo, sa w fè m la, men? Sa w fè m la? Sa k gen la, bro? Ah, m met tenis anba kabann nan, ou pran men. Sa w fè avèk tenis lan la, men? Ou genlè vann tenis lan, men. Mwen menm, kolòn. Wi. Nèg ou vann tenis lan, misye di m ou vann li menm. Se pa vre, mwen pa dòmi sou kabann nan non, men. Non, anba kabann nan, tenis anba kabann nan, ou menm ki pran l. Epi sa m pèdi anba kabann ou menm. Mwen, mwen. Non, gen de bagay pou w pa fè. Mesye, m pa la m pran san pou m ap viv avè w, epi gen de bagay sanwont sa yo pou w ap fè yo. Li pa bon, bagay sanwont sa yo pa bon. M met tenis mwen anba kabann nan, ou pran l ou vann li. Poukisa la ou oblije fè sa la? Gen de bagay ki domine men kounye a. M pa vann tenis lan, ou pa ka moute w sou mwen konsa. Men kote, kote? Bon nèg la di men ou vann li ou di sa ankò menm. Pa pale de bagay sanwont sa ankò. Ou fè m nève vre wi. E ou fò degaje w, m ka fè w ban m tenis la pandan m ap pale avè w la la wi. Alò m pa okouran si m vann li. Sa yon pwoblèm li ye? Ou pa okouran si w vann li? M pa konn si menm retire l. M ka pa okouran epi m menm retire l. E sa m pa pran sa nan men w vre non, m pa pran sa nan men w vre non. Chak sa m gen anndan w vann li. Enben sa pa p fèt ankò. Si toutfwa m te pran tenis lan m vann li, sa pa p fèt ankò. Men antoulèka wè, sa, m pa ta swete sa repwodui ankò non. Sa pa p janm repwodui ankò. M grangou la anpil, ou pa gen anyen anndan pou manje? Pa gen anyen anndan pou manje? Ou pa t pase anndan? M pa pase anndan non, paske m pa konnen si gen bagay pou manje, paske m bon grangou la. Enben, sa k fè m te pran tenis lan mwen te vann nan, se pou m te ka achte bagay pou m manje, epi lè m wè m, oke, oke! Epi lè m wè m pa ka vann li, epi m vin mete l la, men si w pa al anndan, se pa fòt mwen. Se pa fòt mwen. Kounye a, ann bay bagay sa vag. Kounye a, al kot patnè m nan pou wè si m ka al fè yon kredi, ou konprann? Ah, ou te di m ou pa voye m kot patnè w la ankò, wi zanmi. Ou mèt ale, men pa, pa. Ou te di m ou pa voye m kot patnè w la ankò, wi zanmi. Nou pa bezwen enkyete, ou mèt ale kounye a, ou mèt ale, men yon sèl bagay, e pa achte plis ke 50 dola. 50 dola. Wi, paske li menm ap jwenn lòt semèn sa pou mwen la. Ebyen, ok. M ap tann ou kounye a, paske m pa bon, wi, m pa bon. Ebyen, ok. Ok, m ap tann ou. Ebyen, ou mèt desann anba. Ok, m ap vini. Nou pa byen fache. Nou pa ka fache, men yon sèl bagay, men m p ap pran sa yo nan men w ankò. Wi, se frenn a frenn nou ye. Alò, misye pa tèlman fache menm. Misye gon lòt tenis, m gade si m ka vann ankò mwen. Ebyen, ok. Mwen pa konn patnè a. M pa vann menm non. Bagay la pa bon jodi a non, sa k pase? Yo gade gate bis lan nan menm. Bonjou bon frè m. Oh. Aba nou. Mwen wè w ap tande gwo Wendyy w la. Ou konnen biznis nèg an. Ou gen biznis w ap mete ti mizik, w ap rale kliyan non nèg an. Mwen wè w ap tande Wendyy. E pa Wendyy li ye? Kouzen m nan ki te voye m kote w. Hein, sa l di? Li di pou vann mwen. Talè, kiyès nan yo? Hein? Kiyès nan yo? Nèg manman Djo anba? Wi. Ti masisi a sa gen ti koulè wouj la. Hein, ok. On vye masisi wi li ye. Hein, sa misye di? Li a di pou vann mwen pou 300 dola. 300 dola? Eh, di l ap peye demen apremidi, pa paske gon kòb y ap voye pou li. Ah, misye, li pa voye moso nan kòb la menm? Oh, lage kòb demen apremidi. Ah, pa sa, mwen pa renmen. Depi maten m poko vann non. Voice gentan tonbe, yo gentan ap fè transfè a, epi demen apremidi l ap ka pran. Bagay la pa bon konsa, li pa bon pou mwen. Ou mèt antre. Lè nèg la voye achte tout bagay, li pa voye moso lajan, li pa bon pou mwen. Kounya l di pou vann li, on katon ze sèlman retire 4 grenn ze ladann kwè. E sa l te di, a l di pou vann li on bokal manba, sa tou, mwen bliye non sa. An, pa annik w ap gade w ap di sa. Non, e m sonje yo, ti chasè mayi sa. Wi, kounya l di, fo vann li. Enben w achte plis ke ou près nan 300 dola la wi. M pa konnen, ou mèt sèvi, men li k ap peye paske yo pral voye kòb pou li la. Se nenpòt de transfè wi. Y ap voye pou li. Li retire kat ladan l kwè. Wi. Mèsi a. Wi, sèl kat ki soti. Wi. Epi gen se pou nou kale lajan m kach. Oh, pa kale. Ou pa, si m pa ta bay 2 kare, m ap vin avè l, m ap fout wè l anba bato. Ou fò wè, ou wè, m voye bay yo tou non san rete. Non, mwen. Veye ou pa jete ze yo. Menm pou rans. Wè, mwen te k fè mwen m gen biznis, mwen m gen zam, m gen koulin, m gen tout bagay. On nèg k achte afè m ou pa peye m, mwen, bagay la pa bon pou mwen atè. Pou mwen m pa pè fè krim. Kisa ankò? M pa anyen ankò non, te di. Ou genlè sere bagay yo pa twò. Non, tout bagay, tout bagay la, tout bagay la. Enben ok, ou a rejwenn nou an klowòks, klowòks. Mwen gen bliye. Kòman li ta pral fè ze sa? San klowòks? Mwen a 300 dola cash. 300 dola won. Sa fè 300 dola won. Wi. Epi, mwen m pa lo, ou k vini. Si m pa touche, si misye pa peye m. M ap moutre w lakay la mwen. Kote m jwenn ou, si se yon pwètò pou m pran, m ap pran, m ap touche jan m jwenn touche. E pa mwen, mwen menm pou yen, mwen rès pa vin mennen chagren la mwen. Biznis m ap fè wi baz. E misye, e misye w ap mete a la rechèch mwen. Antoulèka, ou a misye antann nou pou n fè biznis, fè biznis. 300 dola. 300 dola cash. Won kou boul machwè w. Depi maten m poko menm vann, nou vin achte la menm moso lajan pa ban mwen, m leve lavant lan. Enben ok frè m. E pa gen pwoblèm. Dakò. Ya. Misye ta vin rankontre avè m, bon, li wè m chaje. Moun sa pa konn rann moun sèvis menm. Nèg la wè m achte pou 300 dola, li vin ranse la. Genyen menm. Ah, ba yo, konn ba yo, e konsa nou poze n ap pase mizè menm. Kouzen, kouzen, mesye, apa Ayiti chanje? Oh, eskize, n ap pale talè. Oh, kou l vin ak tout bagay sa yo. Pa sa w te voye m achte yo ti manba bay pou n meyè. Men konbyen kòb sa ye? Tout pou 50 dola. Oh, ebyen, bagay yo kòmanse desann epi al mete yo anndan nou menm. Tout pou 50 dola. M sezi lè misye ban mwen kounya misye di ou pa menm bezwen pase kote l menm. Ebyen ok, ebyen. Oh, ebyen, bon, mwen renmen misye bon nèg misye ye, sa mwen renmen avè l la wi. Tout pou 50 dola. Wè li ak tout kè l toujou vann. 14 a 15 dola. Sa al vann li 25 dola. Men apre sa, li pa di w anyen ankò apre sa. Non, li di lòk la se mwen pou bay kòb la pou m pote ba li. Ah, men pa gen pwoblèm, m pi byen kontan. A di, lè m gen kòb la, m a jere sa. Ou pa benyen e tono tou sa w wè la. Ah, m kontan kounya, men ou mèt fri nenpòt 10 ze la, wi. N ap byen ba ou konprann, paske m renmen l anpil. Fri nenpòt 10, tande. Sa w ap manje? Wi. W a met 12. Yeah. Ok. Mesye, ou kwè, ou ta kwè misye achte sa pou 50 dola vre? Janm konn peyi sa, yon peyi di, tanzantan bagay yo ap vin moute pou nèg la, men genlè misye vòlè l vòlè bagay sa yo. Mezanmi, 50 dola, kilè Ayiti te bon konsa? M pa kwè misye vre non. M pa kwè misye, genlè fò m oblije al kot nèg la wi. M pa kwè misye. Ah, m pa kwè misye menm non. Ah, m pa pran sa nan men l. Oh, 50 dola. M al kot misye papa. Wap pran ti bò pye la wi. Ah, ou konnen kouzen. Depi gen manje ou sou travay. Mwen renmen sa anpil. Ou pa konnen ze gason, men ze. Wi, men nou pral frape, men banm di w, ki yon bagay mwen ye la. Kote ou pral la menm? Ou pa janm pa al kay fanm ou menm. Non, kay fanm. Kay fanm. Non, fò m al remèsye bòs la paske. Non, li te gentan remèsye m deja. A kouzen mwen, li pa lwen mwen. Antoulèka, ou konnen, ou pa konnen, se afè granmoun k ap regle. A mwen, a mwen. M pa ka pa al remèsye l. W ap pran m pou pa serye mwen. E pa pa serye. W ap pran m pou pa serye. Fò m di w m te gentan abla avèk nèg la men li di m tout bagay, li remèsye m epi kounya w pral di m. Non, li pa ka remèsye w, e mwen k pou remèsye l kounya. E mwen k pou remèsye l. Nèg ou tande kouzen. Antoulèka, n ap pale talè, tande. M di w te gentan di mèsi kounya w ap ouvè bèk ou di se mèsi w pral di la. Se mwen k pou remèsye l. W ap fè l pran m pou grapyay men. Non, e mwen k pou remèsye l. W ap fè l pran m pou grapyay men. E mwen k pou remèsye l. Antoulèka, lè m vini n a pale, tande. Ou pa di w fè nou gouye men. Nèg la fin ban nou bagay konsa, di nou, li di nou, m a pase kote l kounya menm dan devan w pran kounya w ap fè kaka. M pral sòti la, ban m gentan rive kote l epi n a pale talè, tande. Fri 12 ze, tande. Yes. Eh, nan bouda l misye tande. Kaka voye. Eh, m a met dan nan djòl mwen, m kanpe dan misye menm. Si al tande nan biznis mwen. Si al tande nan biznis mwen la. Wè, wè biznis sa. Yes. It's Chris. M konnen mwen se malfektè, wi, biznis sa yo p ap fè kaz nan men m. Oh. Mesye, nèg yo serye, mesye. Kòman bagay yo ye? Non, monchè. Mwen remèsye w anpil paske. Non, monchè, depi se ou pou achte kounye a m ap vann ou. A pa w pase peye m vre? Non, bon, e pa kòb la m vin pase. M vin konfime yon bagay paske, antoulèka, m ba w anpil, paske valè w ban mwen, m koube m byen ba pou m di w mèsi. Paske, malgre m voye yon moun vre, san reflechi w vann li. Wi, wi. Epi tou, antoulèka, chaje sa w ban m pou 50 dola a menm. Mwen remèsye w anpil. 50 dola? Nan ki biznis?